E la nou nan lakou dwàn nan toujou jiskaprezan, n ap avanse. N ap avanse pou n ka wè jan sa ye jodi madi a, yè lendi a, e gen kèk baryè ki te soude nan rantre a, e gen youn nan m wè ki desoude. Bon, n ap avanse pi devan pou n wè jan sa ye. Voye wòch anndan lakou a. Lè m pran de moun nan kay tcheke, may tcheke ak lòt bò a la. Pandan m antre, may pran lajan moto a nan men yo anndan la. Tout koupe rat tat m bow! Lè m gade m wè yon vwati ban m li. M santi sa m ta fè, menm nan peyi m pa ka fè anyen. Lè m tcheke rele konsi konsilasyon talè l ap vini, jiskaprezan li poko janm vini. Konsila ayisyen se plis dèyè 100 peso yo ye. Se plis dèyè 100 peso yo ye. Yo pa dèyè anyen ankò. Yo pa dèyè anyen. Lè fini Ayiti pa gen konsila. Afè ouvè a pa gen. Dominiken pale nou mal twòp. Ayisyen manje kaka, Ayisyen manje kaka. Dominiken imilye nou twòp. Fò nou menm, nou pran konsyans pou nou rezoud pwoblèm nou. Gen moun fou nan bagay la, gen moun fou. Bay fò louvri pou nèg yo. Nenpòt bay fò louvri pou jounalis yo. Nenpòt bay fò louvri pou jounalis yo. N ap foure vizaj la. Djo kwit. Ou pase. Ou pase. Yo! Wi, fè videyo la pou voye ale moun. Sa te file moun la menm. Dèk la ba sa sou la, wi. Menm de bagay isi sa yo menm. Prese vini, hey. Ban m chè sa. Mesye, mesye. Let's go! Let's go! Let's go! Ou lou la, se sèl foto a moun ap fè. Yo tout sa wi. Yo tcheke paspò. Yo tcheke paspò. Yo tcheke paspò, konprann? Yo tcheke paspò. Yo tcheke paspò. Yo tcheke paspò. Fanm nan tcheke fè dola ameriken, nou voye vin kofre la. Gen ke, gen nan mwen voye kofre la. Lè moun konnen sa k ap pase. Non, kite sa mèt la, mesye, ban nou kòb. Lè nou sa kraze la, se kòb yo ban nou monchè. Pa vin jwe nan tèt. Pa pran lajan nèg yo, mesye. Peyi a e peyi nou. Sekirite pou moun k ap antre ilegal oubyen legal nan peyi a, paske nou bezwen solisyon. Ok? An reyalite, n ap tann solisyon. Si yo pa ka fè sa, vo mye yo ouvri baryè a epi lapè. Men èske n pa panse ke li t ap mye, menm lè ti baryè a ouvri, sèlman moun pa rantre, men moun k ap soti lòt bò, k ap soti lòt bò pou yo soti. Evidamman, yo ta sipoze soti. Yo ta sipoze soti. Paske se lakay yo y ap vini. Men kanta antre, menm si moun nan gen paspò oubyen li pa gen paspò, se yon bagay serye n ap regle. Nou sipoze fèmen. Sa vle di ke nou pou nou pou moun k ap ayisyen k ap sot lòt bò a, nou ba yo espas pou yo rantre nan peyi yo. Wi, nòmalman, e lakay yo y ap vini. Menm si se mwen tou. Nou entèdi ayisyen rantre kounye a. Antre! Nòmalman. Voilà, voilà la situation. Sa vin mete la pou n ale. Nou bwè dlo sale, n ap resiye nou. N ap mande pou nou jwenn, n ap resiye nou jiskaske nou jwenn solisyon an. Yes. Jiskaske nou jwenn solisyon an. Solisyon n ap chache. Magil! Magil! Non, e si tonbe sou moun pa lòt bò. Mwen menm m konnen ke demen se m ap mouri, men m ap mouri pou verite. M ap mouri pou verite. M gentan wè ke m p ap dire. Paske mwen menm m p ap dakò ni yon ti Pyè, ti Jak fè yon lòt abi. Mwen m pa danse nan lojik abi a. Ou pran 4, 5, 8, 10 mil peso nan men lòt la, ou vin travèse 5, 10, menm kote a, ou ba yo travèse, ba yo travèse. Oh, yo tcheke depi maten, fè yo gras. Non! Ok, e mwen menm ki vin antre a, m gen, anfòm. E mwen menm ki gen paspò nan men m lan, m bezwen antre, m pa gen kòb, kisa k ap pase kounye a, m ap oblije rete? E tandiske solisyon pou kiyès li ye? Se pou nou tout. Se yon solisyon n bezwen. Se yon solisyon n ap chache.